Bonsoir, bonjour, sa pral depan de kilè ou pral tande videyo sa. Jodi a m vrèman e gon sijè ki trè enpòtan ke m vle pale avèk nou. E sijè sa se yon kesyon ke se kesyon ke li ye. Ok, paske jisteman nou menm menm fò ke omwen nou toujou ap kesyone, e gen anpil nan nou ki pa kesyone, nou pa janm pran tan pou nou kesyone, paske jisteman kenpòt sa yo ba nou, nou sèlman pran li. Ebyen, gen 5 kesyon nan mond lan, ok, ki kontwole mond lan. Se di ke ras imèn nan, gen 5 kesyon ki fè kanmenm ke anpil moun w ap gade yo fè siksè, ou k ap gade nan mond sinematografik la, nan mizik la, e patou, w ap remake nan biznis, pa egzanp, gen 5 kesyon ke moun sa yo te arive poze nan vi yo, e kisa ki te vin ba yo aksè pou kapab rive kote ke yo ye a. Ok? So, jodi an li menm, si ke w ap tande m, ou se youn nan moun sa yo ki te poze kesyon sa li menm, ebyen, ou jwenn yon repons, ebyen, m ta byen kontan fè yon ti pale avè w, paske jisteman, m ta toujou bezwen kanmenm konekte avèk moun sa yo, paske m se yon nèg, e m toujou renmen konekte avèk moun k ap fè pwogrè, ok? M renmen konekte avèk moun ki sou sa yo rele fè siksè, ok? So, kesyon sa yo, kiyès yo ye? Se kesyon, se de kesyon kle, se de kesyon ki enpòtan anpil. Ebyen, depi ke ou ka reponn kesyon sa yo, se ke jisteman ou gentan an mezi pou kapab reyalize, oubyen pou fè siksè, pou kapab omwen avèk objektif ke ou bezwen reyalize a. So, m te pran libète pou m kapab ekri 5 kesyon sa yo, paske jisteman, lè ke ou ekri pawòl yo, se sa ke pouvwa, lè ke omwen ou gon rèv, li pa sèlman nan tèt ou sèlman, li nan yon bout papye, ebyen, l ap ka egzekite pi fasil. Ok? Trè enpòtan timoun, kenpòt rèv ke nou genyen, ebyen jodi an, si nou gon ti rèv, ebyen pran yon ti bout papye, pran yon ti bout kaye, epi ekri l. Lè w fin ekri rèv sa li menm, epi mete l yon kote trè, pou sere l. Ok, chak jou w ap gade rèv sa, epi w ap repete rèv sa a haute voix, ebyen sa ap ede w anpil, paske jisteman m panse Napoleon Hill li te pale de sa, jisteman, se te ke jisteman ou ka gen sa yo rele yon vision board, se yon bagay ki pou ede w, pa egzanp, ou bezwen achte yon machin, ebyen ou koupe ti machin nan nan yon magazin, ou mete l nan yon ti bout papye, nan yon vision board, kòmsi se yon sòt de gwo board, ou mete l la, pou l kapab fè w reyalize rèv ou. So, nou ka pale sa nan yon lòt videyo, e jodi a m pral pale de sa yo rele plan pou lavi w, ok? So, kesyon sa yo, jisteman, se son de kesyon ki trè enpòtan, e m pral pale yo kounye la. So, premye kesyon li pale de sa yo rele, kiyès mwen ye? Sa pral depan de, sa se idantite w. Ebyen, n ap gade pou n wè, gen 97 pousan nan popilasyon ki poko janm konnen repons kesyon sa. E dèfwa tou, ki pa janm reponn kesyon sa yo. Paske n ap pran yon egzanp ki trè senp. E sa, telefòn sa, se yon telefòn Apple ke li ye. Se yon brand ke li ye. Pa egzanp, se yon moun ki vin avè li. Se ke m ap itilize sa. Se ke jisteman, e Gucci, se yon brand ke li ye. Ok? E Givenchy se yon brand ke li ye. E dèfwa, le pli souvan, se non yon moun ke li ye. Se ke jisteman, anpil nan nou, nou pa konn idantite pa nou, men ke jisteman, n ap mete idantite yon lòt moun. Ok? Paske w ap remake nan milye hip hop lan, w ap remake nèg sa yo menm, jisteman, yo kwè nan Givenchy, yo kwè nan bagay, se paske jisteman, idantite yo jisteman, se sa Givenchy a. Men ofon, se pa sa ke yo ye. Ok? Paske anpil nan nou jisteman, nou plis pote atansyon avèk yon seri de moun ke nou pote atansyon avèk tèt nou. Ok? Se sa ki rele orijin nou. Se di ke jodi a li menm, si ke jodi a ou se youn nan moun sa yo, k ap mete estil de rad sa yo, paske jisteman, w ap fè moun sa fè kòb, tandiske ou menm, ou menm, ou se yon brand tou, ou te kapab kreye pwòp estil de rad pa ou, ou te kapab fè moun mete pwòp estil de rad pa w tou, epi chèche konnen pou konnen èske omwen, kòman ou kapab fè sa. Dezyèm kesyon, li pale de ki kote m sòti, ok? E ankò gen, nou kapab di gen sa yo rele 97 pousan moun ki pa konn kesyon sa. Paske se orijin ou, ki kote m sòti. Paske le pli souvan, lè yo mande m kote m sòti, m di m sòti Ayiti. But, mwen kwè ke papa m, gran paran m yo sòti an Afrik. Paske jisteman, Ayiti pa t peple avèk des Ayisyen. Ok? So, se gran paran nou ki sòti nan diferan tribi an Afrik, Nijerya, Kamewoun, tout zòn sa yo, pou ne site ke sèl la. Ke jisteman yo soti nan diferan tribi, epi jisteman yo vin desann an Ayiti, byen ke se pa desann yo desann Ayiti, se pran y al dèyè yo, avèk fòs, epi y al mete yo nan diferan peyi, yo epapiye yo. Se jisteman, se sa ke m di la, se di ke anpil nan nou, lè yo mande kote nou fèt, nou kote nou soti, nou di Tigwav, nou di Jeremi, nou di Jakmèl. Men, an reyalite, orijin nou se pa Jakmèl ke l ye. Orijin nou se pa Tigwav, orijin mwen se pa Kòtdefè. Paske m toujou di moun sa ke papa m fèt Petit Goâve. Men orijin mwen, kote gran gran paran m soti, m pa konn sa. Ebyen, se ke, se sa ke omwen, e lè ke omwen m vin Etazini, m vin kòmanse ap kesyone pou m konnen ki kote m soti. Paske si m pa konn kote m soti, m pa konn kote m prale. Ebyen, m te kesyone, epi m vin chèche, m chèche, epi m jwenn repons sa. E twazyèm kesyon an, kisa li ye? E ki se, why I'm here? Poukisa m la? Poukisa m la? Anpil nan nou pa konnen. E m panse kanmenm 97 pousan nan moun nan mond lan pa konnen, paske sa ke w ap remake, anpil nan nou jisteman, n ap viv yon vi ki pa pou nou. Pa egzanp, n ap viv yon vi ki yon vi prete. Sa m di w la, paske ou pa vrèman chèche konn sa yo rele orijinalite w, kisa ki fè w plezi. Paske anpil nan nou w ap remake 97 pousan nan moun sa k ap viv nan mond lan, nou sèlman la pou n fè lòt moun plezi. Se ke jisteman moun pou n fè plezi an ki se nou menm, nou pa janm omwen pote tan oubyen atansyon avèk moun sa ki se nou menm. E katriyèm kesyon an ki se sa li ye, li di sa ke, kisa m kapab fè? Kisa m kapab fè? Pa egzanp, kisa sa pral depan de sa yo rele potansyalite w. Enben, ankò, gen 97 moun pousan nan mond lan, jiska prezan ki poko janm reponn kesyon sa a. Jodi an, si ke ou se youn nan moun k ap tande m tou, kisa ou kapab fè? Pa egzanp, lè mwen te vin Ozetazini, m toujou ap kesyone, paske lè m te Ayiti, vrèman, m te yon ti jan gen anpil twouble, men m te konnen kanmenm, m te santi gen yon fòs anndan m ki te ban m aksè pou m te kapab reyalize kèk bagay. Men jisteman, avèk kesyon twoub lan, li vin yon ti jan difisil pou mwen pou m kapab, pou m te kapab mwen panse pozitivman, paske jisteman te toujou gen latwoublay, te toujou gen boulvès, te toujou gen sa yo rele anpil, anpil, anpil deblozay ann Ayiti. So, lè m rive Ozetazini, m kòmanse ap kesyone pou m wè kiyès mwen ye. Epi nan kesyone, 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 epi m gentan kòmanse wè, m di konsa, plan lavi m se te pou m ede moun. Plan lavi m se pou m omwen pou m devni sa yo rele yon gerisè. Ok, k ap bay moun gerizon. Plan lavi m se pou m kòmsi m ap ede moun, pa egzanp, ede yo, ba yo, motive yo. Ok, fè moun nan dekouvri sa yo rele kisa ke w ye. Ok, se sa k fè omwen pou m di w byen, anpil nan nou pa konn kiyès ke nou ye. Ok, e poukisa ke w la. So basically, jodi an, si w ap tande m kounya jodi an, pran yon ti tan pou w kapab konnen kisa w kapab fè. Ok, kisa w kapab fè, ki kapasite ke w genyen, kisa ke w genyen lakay ou. Pa egzanp, youn nan bagay m konnen, majorite nan nou menm, nou itilize prè de 10 pousan potansyalite nou. Pa egzanp, w ap remake, yon batri, lè l chaje, li chaje a 100 pousan. Ok, men w ap remake nou menm antanke òm, antanke imen, nou itilize prè de 10 pousan potansyalite anndan nou. E daprè sa yo fè konstate, yo di konsa ke jisteman, e si w ta bezwen omwen devni sa yo rele yon jeni, ebyen, itilize 1 pousan nan potansyalite w ke lòt moun 97 pousan yo pa itilize. E w ap remake tankou Bill Gates, e Warren Buffett, e Elon Musk, yo vin dèfwa, yo di dèfwa yo rele moun sa yo dè jeni, paske jisteman yo itilize jisteman 90, 50 pousan. Paske le pli souvan w ap remake, Elon Musk avèk Warren Buffett oubyen sa yo rele Bill Gates, yo pa itilize tout 70 pousan oubyen menm 30 pousan. Sèlman itilize 40 pousan nan potansyalite ke yo genyen an. Se kwa w ap gen yon seri de moun ki gen biznis sa, ki gen biznis sa, pa egzanp, jisteman, y ap itilize tout potansyalite yo paske y ap eseye remake kòman m kapab itilize potansyalite mwen. Se ke jisteman w remake, menm batri an li gen sa yo rele yon chaj ke l pran. Lè l fin chaje a 100 pousan. Ebyen ou menm menm, ou gen potansyalite sa lakay ou tou. Ebyen gen anpil nan nou ki pa itilize potansyalite lakay nou ditou, ditou, ditou. Nou itilize l jisteman pou lòt bagay ki pa enpòtan, ki pa gen anyen pou wè avèk lavi nou. E dènye kesyon an ke m te vle pale, se te, where am I going? Ki kote m prale? Ki kote m prale? Ebyen, lè ke omwen ou fin fè tout sa ke w fè, ou reponn tout 4 kesyon sa yo, ok? E ou konn kiyès ke w ye, ou konn kote w soti, ou konn ki potansyalite w, ou konnen sa yo rele, kisa w kapab fè, ebyen jisteman, ou fin fè siksè sa yo, jisteman, ou konnen ke jisteman, lè w fin fè sa, paske anpil nan nou la, nou konnen ke, anpil nan nou se lè ke nou mouri, ki kote nou prale? Se youn nan kesyon sa ke m poze. Ebyen jisteman, ebyen, lè ke m vin devni sa yo rele yon òm espirityèl, ebyen, m vin jwenn repons la, paske jisteman, se alèd de poze kesyon sa yo ki vin fè kanmenm ke m kòmanse ap reflechi. Ebyen, an mistik, oubyen nan mond mistik lan, paske pa anpil vodou, nou pale ke jisteman, lè ke m mouri, m prale nan mond alada. Ebyen, ou menm menm tou, m pa konnen kote w prale, men kòmsi, jisteman, poze tèt ou kesyon sa pou w remake. Paske fò ke omwen ou an mezi pou kapab poze tèt ou kesyon sa. Lè ke ou fin reyalize tout sa yo ou dwe reyalize yo, ki kote w prale? Ebyen, jisteman, se youn nan bagay kòmsi m toujou di anpil jèn, pran yon ti tan pou konn tèt ou, paske jisteman, 5 plan sa yo, 5 kesyon sa yo, yo trè enpòtan. E avan m fini videyo an, m pral re-enimere yo pou nou ankò, m ap repete yo pou nou, epi nou kab, si nou gen ti tan, nou kab ekri yo, epi lè w fin ekri yo, epi pran yon ti tan pou w kab kòmanse poze tèt ou kesyon pou konn kiyès ke w ye. Li trè enpòtan. Paske e konesans de ou menm nan, se youn nan konesans ki kapab ede w fè anpil siksè nan lavi w. Ok, so m ap repete l ankò, kiyès mwen ye? Ok, dezyèm kesyon an li di konsa, ki kote m sòti? Twazyèm kesyon an di konsa ke, poukisa m la? Ok, katriyèm kesyon an di konsa, kisa m kapab fè? Senkyèm kesyon an di konsa, e kote m prale? Sa se destinasyon w. So, jodi an si w ap tande m frè m, sè m, e pran yon ti tan pou kesyone pou konnen kiyès ke w ye. Pou konn kote w sòti, pou konnen ki plan ke w gen nan lavi sa. Kisa ou kapab ajoute ki pa t genyen nan mond sa? Ki aksè ke w kapab fè nou jwenn k ap tande w jodi an, oubyen w ap tande m jodi an, ke omwen ou te gen yon aksè kanmenm ke ou ta sipoze, ou gen yon rèv ou ta sipoze reyalize, men akoz ke jisteman ou vin pè paske ou pa vle fè moun fache, ou vin tiye rèv lan. So, jisteman jodi an, poze kesyon sa yo. Lè w fin poze kesyon sa yo, jisteman, e voye yon mesaj ban mwen, paske jisteman, m toujou prè pou m kapab ede w. E si w gen de difikilte, m pwomèt ou, a 100%, m ap ede w reyalize rèv lan. Men, a savwa, fò ke omwen ou poze kesyon sa yo, epi ou an mezi pou reponn yo. E si ke ou pa ka reponn yo tou, toujou voye yon mesaj pou mwen tou, paske jisteman mwen prè pou m pale avè w, pou m kapab fè w konnen ke jisteman, e li enpòtan anpil. Paske rèv mwen se pou m ede anpil moun jwenn aksè avèk yo menm. Jodi an, si w se youn nan moun ki gen difikilte, ki bezwen konnen ki kote w soti, pa bezwen poze kesyon de bitasyon kote w soti ankò, li pa enpòtan anpil. Ok? Chèche konn orijin ou. Bitasyon li enpòtan wi. Lwa nan bitasyon enpòtan anpil. Chèche konn orijin. Paske otomatikman ou konn orijin kote w soti an, ebyen bitasyon li menm, w ap jere bitasyon, w ap jere tout yon sosyete. Ok, jodi an, e mesaj sa se pou ou li ye jodi an. Pran yon ti tan, reflechi sou yo, epi n a pa lòt fwa. Mèsi, pòte nou byen, m renmen nou. Ok.